Salut à tous, Mèt Friendly Julien. Jodi a se jedi 29 janvye 2026. M ap ban nou dènye devlòpman sou tps la. Nou konnen gen 2 ka ke n ap swiv. Se ka jij Chen nan Kalifòni avèk ka jij Ana Reyes nan DC, Washington DC. Washington DC a se la n ap tann desizyon vreman ki pral fè kè kominote a kontan. Men jodi a jij Chen bay desizyon li. Kisa misye bay? Li di ke lò sekretè sekirite enteryè Kristi Noem te kanpe tps ke Biden te bay la pou Ayiti e pou Venezuela, se t on desizyon ilegal ke li ye. Li di konsa ke lè yon administrasyon bay tps a yon peyi, a resòtisan yon peyi, yon lòt administrasyon pa kapab, paske ou pa dakò avèk desizyon an, ou retire desizyon an, ou fè retrè de desizyon an, li di ke lwa Etazini pa pèmèt ke w fè sa, donk li di ke se t on bagay ilegal ke li ye. Donk desizyon jij Chen nan, ki se yon bagay pozitif pou nou, li pa tèlman gen konsekans ke li fè presedan, a savwa ke dans le futur, yon administrasyon, si tps toujou la, lè yon administrasyon bay tps, yon administrasyon ki vin aprè p ap ka kanpe tps paske w pa renmen l, donk se la nou ye, men se pa yon desizyon ki pral gen gwo konsekans, li ta ka gen konsekans pou Venezuela sitou, men pa bliye ke Kou Siprèm nan te di ke administrasyon an mèt depòte Venezuelyen yo pandan ke tribinal apèl la ap reflechi sou ka a, donk se pa yon desizyon ki gen anpil bagay, sof ke li se yon bagay pozitif ki montre ke tribinal yo ap pran desizyon an favè de benefisyè tps. Mentnan, kounye a la pou n ale nan ka pa nou an, jodi a, gen ti devlòpman tou, se ke gouvènman an fè yon motion to reconsider, kote li mande jij la pou rekonsidere yon òd ke jij la te pran, kote l te mande gouvènman pou bay de dokiman. Jij la di ke li pa menm konprann kisa gouvènman ap mande la, piske mwen mande nou pou nou ban m de dokiman, yè nou ban m dokiman yo, epi jodi a n ap mande pou m rekonsidere desizyon kote m te mande nou dokiman an, sa vle di l pa menm fè sans ankò, piske nou deja ban m dokiman yo, m pa gen anyen m ka fè ankò, e jij la di ke gouvènman an plenyen ke jij la ale twò vit. Gouvènman an di ke pwoblèm nan se ke se gouvènman an k ale twò slow e ke dans l'avenir si gouvènman an ale pi vit, li menm l ap ale pi slow. Donk jij la vreman ap jwe a mesye yo, men li di tou ke gouvènman an konnen ke li gen yon delè pou l pran desizyon an, se yon fason pou l fè nou konnen ke desizyon ke l ap pran nan tps la, definitivman l ap pran avan le 3, e jij la di tou ke l ap mande pati yo èske yo toujou vle pou ke odyans ki te dwe fèt demen maten le 30 lan, ki ta va dènye odyans anvan l pran desizyon l lan, èske yo panse l toujou nesesè? E si odyans sa yo nesesè, li di ke nèj ou pa, li ta renmen ke tout avoka parèt an pèsòn nan tribinal la. Donk nou ap avanse vè yon desizyon sou tps Ayiti a la a, m panse ke siy yo trè pozitif. Otomatikman ke desizyon an tonbe, m ap fè nou konnen, m ap analize l pou nou, n ap wè kisa sa vle di konkrètman pou benefisyè tps. Se tout sa m te gen pou nou jodi a. Pa bliye pou tout sa w bezwen nan imigrasyon nan 50 eta yo, e tout sa w bezwen nan aksidan machin, e personal injury an jeneral, glise tonbe, chen mòde, tout bagay, The Law Offices of Friendly Julien, 305 290 38 38, 305 290 38 38.